1 è 8. Sa ede w m t ap pale. Johnny ap fè apèl. Tèlman moun yo anreta, e. Imagine. Kote m pran la? Vrèman trè kontan gen nou tout ki la avèk nou ankò. Rèv mwen se te al travay nan Bank Santral. Paske m te gen anpil pwofesè k ap fè kou pou mwen, k ap travay nan Bank Santral. Lè mesye sa yo vin fè kou, nèg yo vin sou machin, machin nèf. Nèg yo toujou vini ak kòl, bagay sa yo. M di, o, m ta renmen tankou yo. E te gen konkou k t ap fèt nan Bank Santral. M konpoze premyè fwa, m pa bon. M konpoze dezyèm fwa, m pa bon. E se te djòb de rèv mwen, al travay nan Bank Santral. Men nou pral konprann tou, pafwa, ou gen dwa gen yon rèv, gen yon bagay ou vle fè, men pa fèmen pòt pou lòt opòtinite lavi an kapab pote pou ou. Se nan sans sa a, gen yon zanmi m ki t ap travay nan yon jounal, jounal Le Matin, e Pòtoprens, Thomas Lalime. Thomas Lalime di m, gen yon plas nan jounal la, èske sa pa enterese w? M pa t janm al etidye ekonomi pou m t al travay nan jounal, e briskeman vin gen yon plas nan yon jounal, m twouve m ateri ap travay nan yon jounal. E mwen travay nan jounal sa a pandan 4 an, de 2005 a 2009. Byen ke se pa t yon djòb ki te peye m. Alepòk, m t ap touche 7500 goud pa mwa. Gen lòt djòb ki te ofri m 17500 goud, pa egzanp, ministè finans. Men m te poze yon kesyon, m di, lè m nan ministè finans lan, èske m ap gen libète, latitid pou m ekri? Yo di non, w p ap ka fè l. M di non mèsi. M chwazi 7500 goud lan, m kite 17500 goud lan tonbe. Sètadi, te gen yon bagay m te valorize odela de kach lan m t ap jwenn. Se opòtinite, pa egzanp, lè w ekri nan yon tèks nan yon jounal, tèks sa rive sou minis finans, gouvènè bank santral, moun sa yo gade w kòm yon big deal, y ap chita pale avèk ou kòm nenpòt moun, tandiske menm mesye sa yo ki te bon sou mwen nan konkou an, k al nan BRH lan, si yo ta rankontre gouvènè a, fòk yo ekri, fòk yo pran randevou, etsetera. E rankont la ka pa janm fèt. Sètadi gen yon chanjman ki vin fèt nan pakou m ke m pa t prevwa, mwen aksepte l. Mwen kite jounal sa a sèlman lè mwen t ap pati an 2009, m t ap pral etidye. Epi bon, apati de la, fè 3 zan deyò, chanjman de karyè, m vin kite l tonbe. Epi 2012, aprè dè etid an ekonomi e an antreprenorya, mwen retounen an Ayiti. Mwen avèk dè zanmi, nou lanse CEDEL Ayiti, ki se yon sant ki espesyalize nan fòmasyon an antreprenorya e apui konsèy pou antreprenè, òganizasyon evenman an antreprenorya. E ane 2022 a, sa fè 10 an, e nou te vrèman kòmanse tankou yon ti bebe, pa t gen anplwaye, pa t gen lajan. Fon de demaraj nou se yon fon de 1000 dola ameriken ke mwen te sekirize nan yon konkou de plan dafè m te patisipe ladan l, ke CEDEL te fini kòm Best Social Venture, meyè antrepriz sosyal, e se te sa ki te sèvi n kòm fon de demaraj. Ti pa ti pa, nou avanse e sa fè ke nou gentan gen 10 an. E paralèlman a CEDEL Haïti, mwen se kofondatè de Potiwa Pizza. Se yon restoran ki espesyalize nan pizza vrèman orijinal, tipik ayisyen nan fason nou konbine yo. E Potiwa lanse nan janvye 2017. E jan Junia di l lan, e ane sa a, Potiwa sipoze ouvri nan Kap Ayisyen. Yeah! Bon E bagay. nou te toujou bezwen se sou boulva la pou n ye. Nou lite, nou batay, nou rete tann e nou jwenn yon plas, se sou boulva e nou n ap prezan. Ane sa a, Potiwa sipoze ouvri, ekipman gentan achte, espas lwe, etsetera. Se amenajman ki pral fèt byento. E sa ki plis fè m fyè, se ke se te toujou objektif nou pou ke nou gen yon biznis ki tankou yon franchiz ki kapab prezan nan lòt peyi. E sa fè m plezi ke pandan n ap travay pou n ouvri 2 restoran an Florid, an Miami, men omwen nou fè yon pa enpòtan pou yon lòt kote nan peyi an ki se Kap Ayisyen, yon vil ke ni mwen menm ni Jude Vaillant asosye m ke nou renmen anpil. E pou m fini, bon, mwen fè yon kou a linivèsite Kiskeya, mwen ansenye kreyasyon de PME, sa fè 10 an deja, lè m di 10 an sa, m di, bon, kilè 10 an sa gentan pase la? Mwen chwazi fè yon sèl kou paske m konnen travay pwofesè se yon travay ki egzijan. E menaje travay pwofesè a travay konsiltan se pa yon bagay ki fasil. E mwen se yon managing partner nan yon antrepriz tou ki rele Money Talks. Money Talks kisa li fè? Se yon platfòm ki pèmèt ke ou kapab transfere lajan de kont bankè a yon pòtfèy mobil. Se a di kèlkeswa moun ki la e m pa bezwen deplase, si m ta anvi ba w lajan la, m jis rale telefòn mwen, depi w gen MonCash ou gen NatCash, m kapab voye kòb ba w. E se yon fason pou m senplifye, men sa vle di tou ke yon moun ki Ilara, k ap prepare yon piknik, e ou bezwen ba l lajan, donk ou pa bezwen al pran liy, ou pa bezwen deplase, apati de platfòm Money Talks lan, ou kapab voye kòb bay moun sa. Donk se yon chanjman ke nou pote pou n favorize davantaj enklizyon finansyè. Donk se te un petit peu sa pou entwodui m briyèvman, men m ap pase lapawòl a Junia paske m pa ka tann pou m tande davantaj de antreprenè Lucien ki selon mwen menm vrèman se yon modèl ke nou gen enterè tande avèk anpil atansyon. Kounye a n ap pase a Pastè Caleb pou yon brèf entwodiksyon de ou menm, de pakou ou. It does not cost anything to dream. So if you are dreaming, dream.